Bòn nouvèl pou moun Okay! Èpòt Okay la, èpòt Antoine Simon an, resevwa yè yon vòl, yon premye vòl entènasyonal. Se avèk anpil kè kontan nou pral prezante w vòl sa e prezante w kisa bagay la ye menm. Pa bliye w sou Virewon News, si w poko abòne, fè sa kounya la ou pa rate okenn videyo n ap lage. Ann al wè kòman estrikti èpòt la ye, kòman IBC te fè premye vòl sa. Ann al gade avè m. Nan yon monn k ap chanje, nouvèl sa yo ap rive. Yon istwa nan chak kou, sou wout lavi ki nwaye. Yon chen te sote, yon bal ki te tire, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Men pa janm pè, nouvo jou va klere. Nouvèl sa yo ap pase, men espwa p ap janm disparèt. Lirik sa melanje ak yon touche de santiman, pale de difikilte ak espwa kòm yon fason pou viv avèk sa ki vini. Si ou gen plis detay sou sa ou ta renmen, mwen ka modifye l. Yon moun ki an pat, ki ap, yon moun ki pat, ki pat, ki pat, ki pat, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Yon moun ki pa klè, nouvèl sa yo pa janm disparèt. Ki pa klè, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Lirik sa ka melanje ak yon touche de santiman, pale de difikilte ak espwa kòm yon fason pou viv avèk sa ki vini. Si w gen plis detay sou sa ou ta renmen, mwen ka modifye l. Nan yon monn k ap chanje, nouvèl sa yo ap rive. Yon istwa nan chak kou, sou wout lavi ki nwaye. Yon chen te sote, yon bal ki te tire, yon moun ki blese nan yon chimen. Bòn nouvèl la tonbe, ayewopò entènasyonal Antoine Simon an li resevwa premye vòl li, e menm si se koli yo pote men se sur ke nan mwa sa ap genyen yon vòl kote y ap pote moun soti dirèkteman Etazini. La nou ap kite kote nou te ye a paske fòk nou te vini la pou nou te ka montre w, pou nou te ka montre w avyon an, fòk nou te vini la pou nou te ka montre w avyon an paske e nou pa t jwenn otorizasyon pou nou te antre men nou di kanmenm n ap fè videyo a pou nou anonse w bòn nouvèl la ke jodi a ayewopò entènasyonal Antoine Simon an li resevwa premye vòl li. Tout tèren sa yo n ap gade la se yon seri de tèren sou prezidan Michel Martelly ke yo te pran, yo te achte nan men moun, yo te dedomaje moun yo pou yo te pran tèren sa pou yo te konstwi. Anpil moun fè kwè ke ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a pa gen espas, ayewopò entènasyonal Antoine Simon padon, pa gen espas. Men non, li gen anpil, anpil espas. Se petèt konstriksyon yo ki poko fèt. Se petèt leta ki poko fè konstriksyon yo. Se petèt leta ki poko di l ap fè èpòt la nan yon estanda ki tout bon entènasyonal. Men m konnen fòk nou kòmanse pa la. M konnen fòk nou kòmanse pa la. Dènyèman, m ap gade yon dokimantè sou yon èpòt entènasyonal ki te nan yon peyi nan Karayib la, m pa sonje ki peyi, ki jan l te kòmanse piti, men jodi a, li vin youn nan pi bèl èpòt ki genyen nan Karayib la. Tout espas sa yo n ap gade la nèt, tout tèren sa a nèt, tout nèt se pou èpòt la, l ale jis anba menm longè ansanm avèk pis la e li pi laj ke menm espas ki gen èpòt la deja. Sa vle di, si y ap fè yon èpòt entènasyonal tout bon vre, gen anpil, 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 anpil espas, se anpil, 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 anpil kote yo gen pou yo konstwi. Tout sa yo nèt, se kote yo ka fè èpòt la. E nou gen tè sou lòt bò sa a toujou ke yo deja dedomaje moun yo, e moun sa yo toujou nan pwoblèm ansanm avèk èpòt la. Yo dedomaje moun yo, men moun yo, yo pa t ko janm vle soti kite espas la. La a, mwen pral pran lari an pou m ale antre dirèkteman anndan an. Se vre sa m pral montre w yo, se bagay ou konn wè deja, men jodi a m ap montre w yo avèk yon lòt santiman. Jodi a m ap montre w yo avèk yon santiman de jwa. Jodi a m ap montre w yo avèk yon kè kontan paske finalman nou resevwa premye vòl entènasyonal la. La a se wout nasyonal la ki pase dirèkteman devan èpòt la. Sa se wout nasyonal ki pase dirèkteman devan èpòt la. Si w fè zòn sa la, ou prale Okay. Men si w fè nan do m, ou prale Kanperen, Jeremi, tout nan depatman Grandans lan nèt. La a nèt se devan èpòt la ke m ap mache. La a se devan èpòt la ke m ap mache la. Tout sa nèt se. Nan yon monn k ap chanje vit, nouvèl sa yo ap rive, yon istwa nan chak kou, sou wout lavi ki nwaye. Yon chen te sote, yon bal ki te tire, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Men pa janm pè, nouvo jou va klere, nouvèl sa yo ap pase, men espwa p ap janm disparèt. Lirik sa melanje ak yon touche de santiman, pale de difikilte ak espwa kòm yon fason pou viv avèk sa ki vini. Si ou gen plis detay sou sa ou ta renmen, mwen ka modifye. Li te pi devan, yo pouse l, mete l pi dèyè e biwo sa a, li pa t la ditou. Nou ka wè se chanjman ki fèt paske la se pòs polis lan ki te devan m nan la, kote m ap montre w lan. Se pòs polis la ki te devan m nan, men la yo retire pòs polis lan, yo mete l bò isi an la. Nou pa konnen poukisa, nou pa konnen kisa ki pral genyen nan biwo sa a egzakteman, nou pa konnen kisa ki pral genyen nan biwo sa a egzakteman, men gen anpil, anpil, anpil modifikasyon ki kòmanse fèt. Kòm baryè sa a, baryè sa a se yon baryè ki te jis la, bon m pa konnen si se pou ajoute nan parking oubyen si se pou yon lòt bagay yo avanse baryè a pi dèyè, men baryè sa a se nan distans sa a la li te ye, e biwo sa a se yon nouvo biwo yo fèk mete. Dèyè a toujou, gen lòt konstriksyon ki gentan fèt kote pou yo mete koli yo. Lè koli yo rive, paske talè a m sot voye je, m sot ale, m gade, m wè koli yo retire nan avyon yo, se pa dirèkteman anndan èpòt la yo antre ansanm avè yo. Gen yon depo yo gentan fè dèyè a pou mete yo, epi pou ajan dwanye yo ale verifye yo, pou yo al gade yo, e pou imigrasyon al gade, ajan dwanye al gade anvan menm ke yo kòmanse, anvan menm ke yo livre yo bay moun ki voye koli yo. Jodi a, si ou Etazini, li difisil si w ap voye yon bagay nan sid pou w voye l dirèkteman nan sid kounye a. Byen ke ou menm ou gen dwa poko vini, men li pa trè difisil, li pa twò difisil pou vini e pou voye zafè w. Paske gen anpil moun ki di ke lè yo gen yon bagay y ap voye isit, se jis Okap yo voye l, apre sa pou Okap voye l ba yo isi. Se yon bagay ki trè difisil avèk Sunrise. Bon, menm vwayaje ou konn ap vwayaje, malèt ou, ou konn vini, malèt ou pa gen chans rive. Men jodi a, koli soti dirèkteman Etazini pou li tonbe la. Se yon bòn nouvèl. Se yon nouvèl ou ta sipoze kontan resevwa. M pa konnen avèk ki santiman w ap gade videyo sa. Menm jan mwen menm, avèk santiman m ap pataje nouvèl sa ansanm avè w la. Jodi a, se la ke mwen ye. Nou ka wè lakou an. Modifikasyon sa yo, se modifikasyon petèt nou te deja konnen deja. E sa yo te fèt. E nouvo parking, tout la nèt se machin ki kanpe ki vin chèche moun soti. swa ki vini èpòt, ki vini fè yon pakèt lòt bagay. Jodi an, se avèk yon kè kontan m ap retounen di nou sa, e mwen fè videyo sa a pou m di nou ke jodi an, èpòt la li resevwa premye vòl entènasyonal li, byen ke se pa moun ki vini ladan l, e byen ke se pa moun, se koli, men se premye vòl entènasyonal ki fèt jodi an. Zòn sa a, se zòn kote e ki malèt yo, yo vini. Zòn sa a, se zòn kote malèt yo vini, jan n ap gade la, nou ka wè sa. E lè w soti nan avyon an, malèt ou se dirèkteman, malèt ou se nan zòn sa a ke yo vini lè yo soti dirèkteman. So, sa vle di, la se kote malèt yo, yo vini dirèkteman. E lè w desann avyon an, se la ke yo vini. Men zòn sa a, se arive avèk depati ki fèt la, kote ki gen biyetri, yon pakèt lòt bagay. Jodi an, m ap redi l ankò, se avèk yon santiman de jwa, se avèk kè kontan, n ap di nou ke ayewopò entènasyonal Antoine Simon resevwa premye vòl IBC. Nou konnen te gen yon pakèt diskisyon ant Sunrise ansanm avèk IBC Airways, kote yo te di Sunrise te di ke yo pa gen kote la pou moun vin fè, pou yo gen pil moun k ap vin fè vwayaj. Se ti kote pou yo distrè yo. Ayiti pa pou vann, fòk nou di yo sa. Ayiti pa pou vann e pa gen moun ki mèt Ayiti, se Ayisyen ki mèt Ayiti. Ou pa ka deside pou w di ke pa gen kote la pou lòt moun vini. Jodi an, avèk santiman de jwa, IBC Airways fè premye vòl entènasyonal li nan ayewopò Antoine Simon Okay. Moun Okay, m konnen nou kontan resevwa nouvèl sa a, menm jan ansanm avèk mwen k kontan paske m gen anpil zanmi m ki kite Ayiti sa fè lontan e vini an Ayiti li trè difisil nan moman. Bon, si w ap soti Kanada pou vini Ayiti, li trè trè difisil, ou oblije pase pa Nassau oubyen Providencial, yon pakèt lòt kote. Se yon tikè k ap koute w nenpòt mil konbyen dola. Poutan ou te ka nèk sèlman pran avyon desann Okay, pran sèlman pran avyon desann Pòtoprens, pran avyon desann Okap. Men kounye a pou vini, fò w pase pa Providencial oubyen Nassau. Pafwa ou gen dwa gen 2 eskal, w ap dòmi nan wout, w ap sòti lakay ou depi yon jou, w ap fè 3 jou nan wout anvan menm ke w rive Ayiti. Bon, si w ap vin Okay se trè difisil, lè w rive Okap ankò pou w pran avyon pou vini Okay kote malèt ou ka pa rive, gen yon pakèt lòt bagay ki ka rive. Jodi an, nouvèl lan nou resevwa l ak kè kontan. IBC Airways resevwa premye vòl entènasyonal, IBC Airways fè premye vòl entènasyonal li nan ayewopò Antoine Simon. Yon bout ki blese nan yon chimen ki pa klè. Lirik sa ka melanje ak yon touche de santiman, pale de difikilte ak espwa kòm yon fason pou viv avèk sa ki vini. Si w gen plis detay sou sa ou ta renmen, mwen ka anrejistre chak kou. Sou wout lavi ki nwaye. Yon chen te sote, yon bal ki te tire, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Men pa janm pè, nouvo jou va klere. Nouvèl sa y ap pase, men espwa p ap janm disparèt. Lirik sa melanje ak yon touche de santiman, pale de difikilte ak espwa kòm yon fason pou viv avèk sa ki vini. Si w gen plis detay sou sa ou ta renmen, mwen ka modifye l. Yon monn ki an pat, ki api, yon moun ki pat, ki pat, ki pat, ki pat, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Yon monn ki pa klè, nouvèl sèlman pa janm disparèt. Ki pa klè, yon moun ki blese nan yon chimen ki pa klè. Lirik sa ka melanje ak yon touche de santiman, pale de difikilte ak espwa kòm yon fason pou viv avèk sa ki vini. Si w gen plis detay sou sa ou.